desen yonn. Koute pou pran san w pou tande mesaj sa a. Tande ansanm. Pou m ka kontinye ansanm avèk temwanyaj la, pou m kapab esplike kòman Bondye te frete m, Bondye te kale m. Mwen bliye si se Bondye k te voye m nan kwazad la. Mwen bliye se Bondye k te voye m reprezante dyaspora yo. Ebyen, m al koute jèn gason sa a ki te vin voye mesaj ban mwen di sè Lora di sou mwen, li vin fè tripotaj avè m. Men sa sè Lora di de mwen menm. Ebyen m pa t jije, m pa t rele sèvant lan pou m te mande l sa k te pase. Ebyen m te di de pawòl orib, de pawòl dwòl de kwazad la, de sè Lora. Ebyen, Bondye te voye di m atansyon. Bondye te voye di m atansyon avèk kwazad mwen. Atansyon avèk sèvant mwen. Ebyen, menm moman an, mwen t ap manje. Mwen pa t gen, m pa t pran 10 minit apre m te fin repete sa m te di a, m te pran boukan dife te limen sou mwen. Mwen te pèdi souf. Mwen pa t ka pale. Menm moman m pa ka pale, dèyè kou m cho. Vapè boukan dife ap boule m. Mwen te nan kafeterya, li pa t gen vapè cho. Okontrè, li te fè anpil frèt deyò a. Kafeterya pa t menm te gen yon bon it ki t ap chofe l menm. M pa t konnen kote boukan dife sa te soti. Enben, se de tèt mwen m te pran a tout kò m, li t ap boule m. Lè m di anmwe, sa k pase la? M kouri al nan kafete, ale nan kote, nan bafou m kote fi fè bezwen nan. M al chita, m al mande Bondye padon. Ebyen, Bondye te frete m. Bondye te kale m. E sa k fè m di yon moun Bondye kale pitit li renmen. Paske si Bondye t ap fè m menm jan an, si Bondye pa t voye anons sa a ban mwen, m t ap rete senp konsa. M t ap jès fin di yon pawòl, epi m pa t ap santi anyen. Paske gen valè pou moun m wè, animatè radyo pwotestan k ap di pastè, k ap di kenenpòt bagay sou sèvant Lora, e paske yo pa gen anyen, e paske Bondye pa frape yo, ki fè yo kontinye ap pale toujou. Ebyen, Bondye voye mesaj sa a la nasyon ayisyèn nan pou yo tande. Bondye voye temwanyaj sa ba yo pou yo kapab tande. Ebyen, Bondye tèlman se yon Dye ki sensè. Bondye tèlman se yon Dye ki sensè. Menm yon machin mwen te fè sèvant lan kado. Mwen te vin rann kont tout mesaj li t ap preche yo se pawòl verite. Se mesaj dènye tan ki t ap preche. Sa te vin fè mwen te vin apresye sa sèvant lan t ap di. Mwen te vin apresye sèvant lan. Ebyen, Bondye, Sentespri, fè sèvant lan al revele sèvant lan pou l vin poze m kesyon. Wè kòman Bondye gran? Sentespri fè sèvant lan vin poze m kesyon, kisa m te di de mwen, de li. Ebyen, tout sa k t ap di yo, se dèyè l yo t ap pale, li potko konnen yo. Se pawòl dwòl ki t ap pale. Se pawòl ke mwen regrèt mwen te al nan kwazad la. Sèvant lan te ka vann mwen, se sa yo k t ap pale nan vòs la. Ebyen, Bondye voye l vin poze m kesyon. Ebyen, lè l te vin poze m kesyon, mwen te esplike l kisa k te pase a. Ebyen, se kòmsi tankou e David, e menm jan avèk David ka pa m nan ye la. E menm jan a David, paske David, Bondye te chwazi l selon kè l. Te met David wa. Ebyen, sa David te fè? David te bliye si se sèvitè Bondye l ye. David te bliye si l te nan lagè. Pandan l te kanpe sou balkon l, li te wè Batcheba ki t ap benyen. Sa l te fè? Li te voye pran, li te tonbe damou Bechteba. Li te voye pran l, kòm se wa l ye, li te voye chèche l. Ebyen, li te kouche ansanm avèk madanm Iri. Ebyen, ki sa l te fè? Li fè pou Batcheba bay Iri pitit lan. Ebyen, Iri li menm, li pa t vle kouche avèk madanm ni. Men ki sa David te tounen fè? David te bay Iri yon lèt kondanasyon pou l t al bay lame a. Ebyen, li te mete Iri devan, li fè Iri al mouri. Ebyen, David pa t janm rann kont peche l te fè a. David pa t janm rann kont adiltè l te fè a. Ebyen, sa Bondye te fè, Bondye te voye pwofèt Natan vin pale l sa l te fè a. Ebyen, mwen menm, se mwen menm m pa t konprann sa k te pase a. M te senp te konnen m te fin di yon pawòl, m te manke mouri, m t ap bay san nan gòje m, se sa senpleman m te konnen m te fin fè. Men m pa t konprann sa k t ap fèt lan. Ebyen, Bondye li menm, li gen plan sou lavi m, li gen plan pou l pase avè m, li gen plan pou l mete m nan pozisyon ke m pa espere. Ebyen, Bondye menm, pandan konsyans mwen t ap repwoche m, pandan konsyans mwen t ap boulvèse m, ebyen, li te fè m fè yon vizyon. Vizyon m te fè a, se kote m te wè mwen te sal, mwen te sal avèk twalèt. Ebyen, ki moun mwen te wè nan vizyon an? Se Sè Lora. M wè avan pou m te pale ansanm avèk Sè Lora, li te oblije voye m al benyen. Bon, m pa fin detaye vizyon an, fin detaye l nèt pou m pa pran twòp tan. Ebyen, lè m reveye nan vizyon an, ki moun mwen voye vizyon an bay pou te ka ban m esplikasyon vizyon an? Ebyen, m te voye vizyon an ba li. Ebyen, li ban m esplikasyon vizyon an. Ebyen, e sa k fè Bondye menm mande m, li pase m lòd pou m vin avili tèt mwen bay lanasyon ayisyèn nan, bay pèp ayisyen an, pou m vin fè yo konnen. E nan lis fo pwofèt y ap mete Sè Lora a, y ap di tout prèch l ap di yo, yo pa verite, se manti l ap bay. Ebyen, si Bondye pa fwape yo, yo la pou lanmò. Yo la pou lanmò. Si yo pa fwape nan men Bondye, yo la pou lanmò. Paske tout jounalis, pwotestan yo menm, pwotestan yo menm, pwotestan yo menm, se yo menm ki gen pwoblèm avèk prèch yo. Prèch dènye tan sa yo, se pwotestan yo menm ki gen pwoblèm avèk Sè Lora. Yo menm. Yo pa p regle anyen legliz. Se yo menm ki gen pwoblèm. Pastè yo. Ou pa wè kote vodouyizan yo gen pwoblèm. Ou pa wè kote masonlòj yo gen twòp pwoblèm avèk sèvant Lora. Ou pa wè kote ougan yo gen pwoblèm. Se legliz. Se pastè yo. Yo pa vle tande verite. Yo pa vle tande lapawòl Bondye. Se yo menm ki gen pwoblèm. Ebyen Bondye voye temwanyaj mwen ba nou, pèp ayisyen, pou nou kapab konprann, pou nou kapab wè si Bondye pa fwape nou, Bondye nou menm nou la pou lanmò. Nou la pou lanmò. Non, senpleman pou nou kapab konprann. Ebyen, se moun legliz ki gen pwoblèm avèk laverite. Se moun legliz ki gen pwoblèm ansanm avèk pawòl Bondye k verite. Yo anndan legliz, yo p ap mennen pèp, yo p ap ouvri zye pèp la, yo p ap pale pèp lan verite. Y ap fè travay, kòmanse sou mwen rive sou yo. Pastè legliz, kote yon peyi. Kote yon peyi genyen Bondye kap rele dat sa, yon Bondye kap rele tout la sent jounen, pil legliz anndan yon peyi, peyi a ap tonbe de jou an jou dans l'abîme de misère. Peyi ap tonbe nan fon. An, non senpleman l ap tonbe nan mizè, legliz pa byen fonksyone ladan l. E dayè, se legliz ki pou an bòn fonksyon anndan yon peyi, pou peyi a kapab fonksyone byen. Se lalwa ki pou an bòn fonksyon. Si pa gen lalwa nan yon peyi, peyi a p ap fonksyone byen ladan l. Ebyen, olye pou zye moun legliz wè, olye pou zye moun legliz wè verite, ou wè se yo menm k ap goumen ansanm avèk verite a. Moun legliz. Ou poko janm wè kote yon ongan rele nan radyo pou l ap di se manti. Masonlòj. Men se moun legliz. Ebyen, Bondye voye m pataje temwanyaj sa a avèk pèp ayisyen an pou nou kapab pran. Pou nou kapab pran. Pou pale n ap pale mal de sèvant lan, pou n ap di l ke l se fo pwofèt. Se manti l ap bay, Ayiti p ap restore vre. E manti. Ebyen, nou gen malè, nou gen malè sou tèt nou. Nou gen malè sou tèt nou, pèp ayisyen, nou gen malè sou tèt nou. Ebyen, se sa m t ap di, Bondye beni nou.